Èske ou te konnen ou ka itilize menm foto nan videyo pou mete kòm minyati? Èske ou te konnen sa? Si ou pa t konnen, nou pral montre w sa byen rapid, byen fasil. Bonswa YouTube, kijan nou ye? Jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou kote nou pral montre w kijan pou mete minyati nan videyo trè fasil avèk aplikasyon YouTube Studio. Pou fè sa, li trè senp. W ap bezwen fin mete videyo an liy, apre sa, w al nan aplikasyon YouTube Studio, epi pou telechaje yon imaj nan menm videyo a pou mete sou minyati, pou mete pou minyati videyo. Nou pral montre w kijan pou fè sa. Kijan pou fè sa? Byen fasil. Nou prale sou aplikasyon YouTube Studio sou telefòn nou. Sou aplikasyon YouTube Studio, ok. La mwen sou aplikasyon YouTube Studio, mwen sou chanèl la. Kisa m pral fè? Mwen pral chèche videyo mwen bezwen mete minyati la sou li a. Sa n ap fè, nou pral sou 3 ti pwen ki agoch la. Nou pral klike sou ti pwen ki agoch la. Nou klike sou li, epi nou pral nan videyo. Ok. N al nan videyo, nou pral chwazi videyo pou nou vle mete minyati la sou videyo, sou li a. Nou pral pran videyo sa. M pral chwazi videyo sa pou m montre nou byen, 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 byen fasil e trè senp. Nou pral pran videyo sa. Vwala, m sou videyo a kounya. Nou pral chwazi ti kreyon nou wè ki kote, nan ti, gon ti kreyon la, nou pral chwazi, n ap klike sou ti kreyon an. Vwala, l ap chaje. La, nou klike sou ti kreyon an, nou jwenn anlè a la, nan menm ti kreyon an, sa se deskripsyon videyo a, e piblik, epi kote, menm sa nou te fè pou nan sou òdinatè nou an, se menm li menm nou vin jwenn la nan aplikasyon YouTube Studio sou telefòn nan. Avèk aplikasyon sa ou ka fè anpil bagay, tout sa ou fè sou òdinatè ou ka fè yo tou. La, nou jwenn, n ap gade anba la, nou wè kote make ajouter des tags. Se pa la nou prale. Ok? La nan menm ti kreyon sa ankò, sou menm foto a, sou menm imaj la, nou pral klike sou ti kreyon ki agoch la ankò. Nou klike sou li. La, nou jwenn ki di télécharger la miniature. La, nou p ap telechaje miniature la. Kote nou prale, n ap pran premye sa. Pou wè kote yo di nou miniature personnalisée. La, si nou klike sou li, nou pral chwazi yon miniature ki pèsonalize. Oubyen yon foto ki sou telefòn nou an, sa nou te travay pou nou mete sou videyo a. Nou p ap chwazi, nou pral chwazi menm foto nan menm videyo sa. M chwazi, ou ka wè yo ba nou 1, 2, 3. Nou wè yo ba, YouTube ban nou posibilite pou nou chwazi 1, 2, 3. Ok? Nou ka chwazi, mwen m chwazi pran premye a, ok? M fin pran premye a, epi m di telechaje, m klike nan ti flèch tèt anba sa. Ok? M klike ladan l, vwala, epi li make miniature téléchargée. Lè m fin telechaje sa m pral fè, m ap klike kote pati nwa sa ki make miniature personnalisée a. M ap klike sou li, ok? Mwen m al chèche l kounya. La m tou jwenn li, ok? Men se sa m te telechaje a. Nan menm videyo m nan ankò, se li menm m telechaje a. M ap klike sou li, ok? La, mwen fini. Mwen fin telechaje l. Ou wè l la, epi w ap klike sou anrejistre oubyen seleksyone. M ap seleksyone l la, m fin seleksyone l epi li di m anrejistre. M klike sou anrejistre toujou. Ok, la videyo m nan li gen minyati sou li. Minyati la li kòrèk. Epi avantaj ou genyen li te ba ou l an 1280 pa 720 ki se fòma minyati YouTube mande pou l nòmal. Ok, m ap retounen ankò, m pral rechwazi pou m montre w minyati ki nan videyo a. Ok, la m al nan tableau de bord. Vwala, men ni, la m klike sou videyo a nòmalman. Se minyati sa mwen mete. Si w vle, si w vle travay e minyati la oubyen ekri sou foto sa, ou ka fè l li sou telefòn ou. Pwochènman m ap vin avèk yon nouvo videyo pou ou kote nou pral moutre w kijan pou ekri sou videyo avèk yon aplikasyon. Nou pral prezante w aplikasyon an nan pwochèn videyo a. Mèsi avèk nou tout ki te. pran le swen pou n gade videyo a, e m panse videyo sa ap itil nou anpil. E pa bliye abòne avèk chanèl la e kite yon kòmantè pou nou si w ta renmen konn plis toujou sou miniature tag, sou nenpòt sa w ta bezwen konnen sou YouTube, pa neglije kite l nan kòmantè pou nou. Bye bye, à bientôt.